Mesdames et messieurs, bonsoir. Avèk nou ankò, Jephte Alexandre. E jodi a nou pral pran avèk ou on lòt lwa ki egziste. Lè nou di lwa, pa bliye nou pa pale de nan sans, nan lang kreyòl la, lè w di lwa, anpil moun panse ou gon sans de masonlòj, petèt ou nan vodouyizan, relijyon. Men, se pa sa m ap pale avèk ou jodi a. M ap pale avèk ou nan syans, nan sans sikoloji. Èske nou konprann? Se yon sans de sikoloji e pou nou ka konprann sa k ap fèt sikolojikman nan panse nou. Lalwa ke nou pral pran avèk ou jodi a, ou wè sa k fè m di lalwa, m pa jis di lwa. Si m di lwa, ou di lalwa, nan lang kreyòl la, se yon bagay ki ka fè anpil dega. Paske lang nou an se yon lang ki reyèlman dirèk, li pa, nou ta di, li pa nan achte figi moun, depi sa kreyòl la ap di w la, li di w li dirèk. Men, sa konn, tankou m ta di w, fè yon ti pwoblèm, paske gen yon seri de bagay petèt ki bezwen plis detay ke yon lòt, men dèske lang nan pa tèlman, ou konnen se yon dyalèk, dèske l pa bay twòp detay sou tout sa k ap fèt, pou l pa ba w nan koulè, l pa nan di w sesi, l pa nan di w sela, sa konn, tankou m ta di w, sa konn fè kèk ti pwoblèm nan mitan pèp la lè gen sa yo rele kominikasyon ki bezwen fèt. Paske nou pa bliye, kominikasyon se sa ki pi enpòtan pou lòm fonksyone. E plis kominikasyon, plis mwens batay. Mwens kominikasyon, plis batay. Se konsa lavi a ye. Bon, lalwa ke m ap pran avèk nou jodi a, se sa yo rele lalwa adapte a. Lalwa adapte avèk yon sitiyasyon, an anglè se the laws of adaptation. Lalwa adaptasyon an, li se yon lalwa ki li fonksyone reyèlman lè yon moun pa gen yon abitid de analize. Èske w konprann? Lè w pa gen yon abitid de analize, lè w pa gen yon abitid de ap panse, lè w pa gen yon abitid ke, tankou m ta di w, pou w ap obsève yon sitiyasyon, lalwa adaptasyon konn jwenn plas pou l chita nan ou menm. E nan tout sitiyasyon ke l ye, ou sipoze gen yon abitid de analize. Abitid de analize pou, tankou m ta di w, pou di, si m fè sa, men sa k pral fèt. Si m fè sa, men sa k pral fèt. Si m fè sa, men sa k pral fèt. Lè pa egzanp, w ap panse konsa, lalwa adaptasyon an vin limite. Paske kounye a la, ou vin, tankou m ta di w, ou vin yon moun ki toujou ap panse. Se sa k fè ou wè, depi lontan, yo te toujou gon bann filozòf k ap panse pi devan pou yo wè sa k pral fèt menm an 1000 an de moman ke yo ye a, pou yo vin ka, tankou m ta di w, vin gon koneksyon kijan pou yo mache, kijan pou yo move. Men sa k pral fèt an 1000 an de moman sa a, men sa ki pral fèt, e sa k fè w wè, n ap pale de, si w ap pale de stock market, se konsa moun sa yo, yo panse. Yo toujou ap panse de sa k pral fèt demen, yo toujou, tankou m ta di w, y ap gade sitiyasyon an, y ap wè liy, y ap wè istwa ki te pase, ki vin pase, ki pral pase, epi se konsa yo menm tou, yo rete an plas avèk moman an pou yo ka fè desizyon ki dirèk yo. Lòt bagay ki konn fè, ki konn ede lalwa adaptasyon fonksyone, se sa yo rele, si ou pa eseye soti nan yon sitiyasyon. Èske w konprann? Paske lalwa adaptasyon, li vini pou l fè w adopte, pou w aksepte jan bagay yo ye. Men si ou menm ou gon moun, ou se yon moun ki toujou gen abitid de soti nan yon sitiyasyon, yon sitiyasyon ki mal, m pa pale w de tankou m ta di w pou pa gen ti batay epi pou just leve soti, se pa sa m ap pale w, m ap pale w de. Paske pa bliye, lang avèk dan toujou gen pwoblèm yo, men kanmenm yo manje ansanm. Nèspa? De yon liy konsa. Men m pale w de yon sitiyasyon grav ke ou bezwen soti ladan l. Lalwa adaptasyon, li itilize yon moun ki pa gen yon abitid de eseye soti, li vin chita nan moun sa. Èske w konprann? Yon moun ki pa toujou ap eseye soti, tankou m ta di w, moun nan just, li just chita, l bay vag, li konplètman sispann tout fòs ke l genyen. Anpil fwa, ou konn rive nan yon sitiyasyon, e si w pa mete lalwa sa a, eseye soti a an pratik, ou ka di entèl gen sante, entèl pa malad, li gen de pye, li gen de men, men poukisa l pa fè yon mouvman? Men sa k vin rive se lalwa adaptasyon k ap viv nan li menm. Se lalwa adaptasyon ki vin fè yon nich nan lavi l. Èske w konprann? Lè lalwa adaptasyon jwenn plas pou l fè yon nich nan lavi yon moun, li vin difisil. Pa bliye, tout sa w ap fè nan lavi a, w ap toujou jwenn le mal et le bien. W ap toujou jwenn miraj ki kanpe devan w. Men, miraj la, se li pa vini pou l bloke w, miraj la jis vini, li mande w pou fon jan, pou fè sèvèl ou travay, pou fè brenn ou travay, pou w wè kijan pou w pase bò kote sitiyasyon sa. Se pa tout fwa yon pwoblèm vini nan lavi w, pwoblèm nan vini pou l kraze w. Anpil fwa pwoblèm nan vini pou l bati w. Met gason sou ou oubyen met fanm sou ou pou di an nou pati. Pwoblèm sa vini, an nou deal avèk li nòmalman, nou pa pale w de vyolan, ou deal avèk li nòmalman kòm yon sitwayen, epi ou kontinye avèk lavi w. Lòt, m ta di w, sijè m pral pran avè w ki konn ede lalwa adaptasyon fonksyone nan lavi yon moun, se sa yo rele, lè moun nan kounye a li vin blame tèt li, li vin di konsa ke se sa ke mwen menm mwen merite. Èske w konprann? Pa bliye, nou te pran avèk ou le premye bagay la ki se lè w pa analize, e dezyèm nan se te lè w pa eseye, twazyèm nan kounye a, se kounye a ou vin aksepte sitiyasyon an nèt. Epi kounye a, ou vin ap chache rezon pou sipòte ke se sa ke ou menm ou merite. Men se pa vre. Pa egzanp, ou ka ap gade de moun, ou mete yo bò kote, sa li menm li panse se sa l merite, sa li menm li pa panse se sa l merite, epi w ap wè yon diferans jan y ap mache. W ap wè diferans jan y ap fè pwogrè. Yo ka soti nan menm fanmi, menm sitiyasyon, menm pwoblèm, yo soti nan menm zòn, yo te gen menm sans de fanmi, men diferans lan se sa li menm ki wè ke se sa ke li menm li merite. Epi lòt la li menm ki pa wè ke se sa li merite a, l ap fè yon avans. Epi pi devan ou ka gade ou wè, yonn vin yon doktè. Paske pou li menm se pa t sa ke li merite. So, depi pa egzanp ou nan yon sitiyasyon, fòk ou toujou panse ou se pitit Bondye. Se pa sa ke ou merite. Ou merite bon bagay. Ou merite ap viv yon lavi, ou merite pou moun ap respekte w, ou merite tou ou menm pou w respekte moun, paske lòm trè presye. Bondye fè lòm avèk anpil, anpil presizyon. Èske w konprann? Si w byen gade kò sa a k ap fonksyone la, mwen menm k ap pale avè w la la, Bondye fè lòm avèk anpil presizyon. Li bay lòm anpil konesans. Èske w konprann? E m gen yon bon zanmi ki toujou ap di, si w ta pran kòb pou w ta kreye yon lòm, ou mèt te ka pran tout kòb, tout bilyonè yo, tout moun ki gen kòb nan lemond, yo pa janm ka kreye yon lòm. Tèlman lòm nan se yon bagay ki fèt avèk anpil presizyon. Èske w konprann? Ki vle di ke ou pa merite yon seri de bagay ke ou panse ke ou merite. Jezi gentan ba w lavi a deja. Jezi gentan pran chay yo sou do l pou l pote. Men pwoblèm ki rive, lè moun nan vin aksepte, si ou vin aksepte ke se sa w merite, tout desizyon w pral jis aksepte ke sa w merite, li pral vin anpeche w analize, li pral vin anpeche w eseye soti, finalman, ou pral tonbe nan sa yo rele lalwa adaptasyon. Refleksyon peyizan.